Frè m, sè m yo, kòman nou ye? Mwen kouri fè videyo sa paske mwen pa ta renmen yon lòt Ayisyen sot tonbe ankò devan lemond antye. Depi w se yon moun ki konn manje fritay, griyo, sosis fri, bannann peze, fri, gen posiblite pou w sot tonbe. Paske bagay sa yo, yo gen anpil kolestewòl ladan yo, yo gen anpil grès ki kapab rete kè w. M pa sèlman vin di w pa manje bagay sa yo tout tan, paske w ka sot tonbe. Men mwen vin avèk 2 bagay pou ou, depi w pran yo, l ap make sure ke w pa sot tonbe. Premyèman, pou w pa manje bagay sa yo anpil. Dezyèmman, m pral ba w 2 bagay, depi w pran yo, ou pa gen dwa sot tonbe. Premye bagay pou w pran, se fish oil. Ou gen dwa kòmanse a 500 miligram. Ou pran yon fish oil chak jou, ou pa gen dwa sot tonbe. M gen dezyèm bagay m ap ba ou, se yon bagay ki rele turmeric. M kwè yo rele l safran an Ayiti. Ankò, ou gen dwa kòmanse a 500 miligram. Ou pran youn chak jou. M garanti w ou pa gen dwa sot tonbe. Kèlkeswa nan mouvman ou ye a, swa w te atis, swa w te ye a, ou pa gen dwa sot tonbe. Fish oil la, l ap fè san w pi likid. E turmeric la, l ap dezanfle tout sa k anfle anndan w. M pa vle kè nou bloke ankò. Pataje videyo a, make sure ke tout Ayisyen konnen sekrè sa. Fish oil, turmeric, sitou moun k ap manje griyo tout tan yo. Fè yo konnen pou mwen tanpri. M pa vle yon lòt Ayisyen sot tonbe ankò. Bondye beni nou.